sûr, c'est l'un des membres du CASEC de la deuxième section communale de Saint-Jean du Sud qui est bien sûr présent pour passer à la coupe de ruban accompagné de l'honorable sénateur Jean-Marie Junior Salomon. Maintenant, je vous demande d'applaudir chaudement, mes chers amis. Chaudement, chaudement, chaudement. Mwen felisite e bat bravo ankò pou senatè Salomon ki rive bati plas sa a. Silvouplè, aplodi l ankò. E n ap siyale ke sa se youn nan travay ke senatè Jean Marie Salomon fè, piske genyen lòt bagay ke l fè atravè sid la. Pa egzanp, nan Okay, gen plizyè, nou wè gen de pon ki rive monte gras a li menm, e plas sa a ki rive fèt la, sa se yon kokennchenn travay nan non Salomon, e o nivo de la près ayisyèn, gen anpil bwi k ap fèt sou sa, e gen anpil respè pou sa, e yon jou, bò isi a, Debouchèt pral vin yon zòn touristik kote Ayisyen kou etranje pral vin vizite l. Mwen mande n ankò yon fwa pou nou ankouraje travay Senatè Salomon e pou nou kontinye evidaman ede pitit tè sa a pou yo menm yo sèvi a yon wo nivo. Pa gen anpil pitit tè sa a ki rive lwen konsa. Yo rive senatè. Mwen, mwen te fè travay pa m kòm minis de la kominikasyon e atravè lemond antye, lè m rive pa egzanp yon peyi tankou Ethiopia, où je suis actuellement ambassadeur d'Haïti auprès de l'Union africaine, on me respecte. Pourquoi? Parce que je suis un arrière-descendant du président Salomon. E m te teni a vini la jounen jodi a, nou vini e nou mande egzakteman pou moun ki la jounen jodi a, pou yo bat bravo pou tèt yo. Mèsi anpil. Prèv li, li montre nou ki lidè li ye. Se sa k fè mwen, mwen te di, si tout moun ki la apremidi a, menm pou kirye ki vin wè, si yo ta mande yo ki moun ki ta ka ede yo fè peyi sa oubyen refè peyi sa, yo ap site an premye se onorab senatè Jean Marie Salomon. Ankò yon lòt fwa, onorab senatè Salomon, ou nan kè nou. Nou ap grife ou ankò yon lòt fwa nan kè nou. Nou ap priye pou ou pou Bondye kontinye itilize w pou l sèvi avè w. E nenpòt lè pral gen eleksyon, kòm mwen menm mwen di sa a kèk jèn, ak tout moun, lè m pale avè yo, mwen di sistèm sa a retire tout gou, gou pou moun al vote, yo retire gou sa yo. Men mwen menm tou antanke majistra, gen anpil travay ke m ta dwe fè, ke m te ka fè. Men sistèm nan mete ou ajenou kòmsi pou w jwenn 50 goud pou w bouche yon tou, fò w ta kòmanse mache ajenou, ajenou jiskaske w rive nan pye minis lan oubyen jiskaske w rive nan pye prezidan. Pou dezyèm manda, e li ye. Pou dezyèm manda, Senatè Jean Marie Salomon. Pa gen senatè kote misye. Pou dezyèm manda, pa gen lòt. Senatè Salomon. Onorab. Senatè cheri. Senatè Salomon. Ba l bon respè a. Thomas se 37 pral vin ba ou l tande. Jodi a, mwen la kòm senatè de la Repiblik, men mwen la tou kòm sitwayen e fils authentique de Debouchette et de Salomon. Anfas mwen, genyen yon potorik gason ki fè listwa nan peyi Dayiti. Men trè souvan, yo pa sonje li. Li rele Louis Etienne Lysius Félicité Salomon Jeune. M ap fè nou konnen, mwen pa yon ajan de devlòpman, men sepandan, odela de. atribisyon konstitisyonèl mwen, mwen genyen pou devwa akonpanye kolektivite tèritoryal yo nan depatman an. E m pwofite pou m di nou, sa k fèt la a, san konsèy administrasyon, wè ebyen, seksyon kominal lan, m vle pale de dezyèm seksyon an, li pa t ap ka fèt. Ebyen, mwen pa yon ajan de devlòpman, men mwen fè l paske mwen genyen sa nou rele yon devwa istorik e familyal. M ap fè nou konnen, tou pre Debouchèt, zòn ki rele Salomon an, se bastyon lafanmi Salomon. Donk se pa yon aza ke jodi an nou genyen plas Felisite de Debouchèt. Mwen raple mwen yon lè nan yon kòmantè m t ap gade sou rezo sosyo yo, Aprè nou fin inogire plas Félicité de Clonard, gen yon moun ki di, men sa se pa atribisyon yon senatè de la Repiblik. Poukisa senatè a pa t kandida pou majistra? Ebyen, mwen pwofite nan moman sa a pou m di moun sa a, ebyen se menm jan lè Jezikri t ap fè mirak jou saba a, nou konnen ke lalwa te di ou pa gen dwa fè mirak, ou pa gen dwa travay jou saba a. E Jezi te gade Farizyen yo, gwo direktè lalwa yo, l te di yo, Bann ipokrit! Kiyès nan nou, jou saba a, ki ta genyen yon bèf tonbe nan yon pi, ki pa t ap sove l? Paske m se senatè, epi pou yon zòn nan mal site, Paske m se senatè pou Debouchèt nan eta l te ye an, epi kounye an pou m pa kapab fè Debouchèt bèl. E m kwè ke jodi an mwen gen merit mwen, menm jan lafanmi Muscadin avèk fan club Jean Marie Salomon gen merit yo. M ap di nou, de moun lespri, pawòl pa soufri. Diskou mwen an p ap long. Men m ap di nou, jan yon manm fan club lan sot repete l, wout la long se vre, men rèv nou pi long toujou. E nou sonje pwovèb la di, chen an fè rèv li, li kite l nan kè l. Toutalè an, pastè Muscadin sot remèt mwen kle zòn nan. M ap fè nou konnen, jès sa nou wè ki fèt lan se yon jès senbolik. Ki vle di anpil bagay. Mwen ta renmen ke tout moun nan popilasyon an, tout moun nan depatman Sid, menm jan pastè Muscadin ban m kle zòn nan, m ta renmen pou nan jou k ap vini yo, pou nou ban m kle kè nou, pou ke Sid lan, li kapab vrèman pran ray devlòpman. Depatman Sid lan, se yon vach ki gen anpil lèt. Kou yo bezwen vin souse manmèl, yo souse. Aprè yo fin souse, nou pa benefisye anyen. Yo sèlman, yo ban nou kanaval pou nou danse, men nou toujou nan mizè, nan grangou, nan fatra. M ta swete nou ramase karaktè nou pou ke sa k te pase nan veye an, li pa pase nan nuit jou a. Mèt.